Ou wè sa k rive Tipo yo, e, an gwo. M kwè li pran egzanp. E paske Tipo pa tande ki fè yo rive l. Li pran egzanp. Ou wè la, l ap byen ale avè m la. Nou pale, li tande m. Gen bagay m di l, li tande m kounye a. Pandan plis m ap di w yon bagay. Nan sa Tipo gen pou l fè Mexico, sa poko yon premyèm nan sa l fè. Se sa ankò. Li pran egzanp wi ankò. The next step la, l ap tounen nan bouda w. M pa kwè sa. Li pale avè m wi. Li pale avè m wi. Pale avè m, wi. Ban m bagay. Gen pakèt bagay Tipo stoke pou ou l poko di w. Li gen pou l di w yo. Really? M pral esplike w yon bagay. Ou wè Tipo? Tipo montre nou yon vizaj ke l potko janm montre. Ou konn sa fè Tipo apiye sou ou? Paske ou se sèl moun nan moman an ki kapab adrese pèp la pou li. O moman l santi ke swa li menm li kapab adrese pèp la pou tèt li, oubyen ou menm li pa bezwen ankò, se lè a l pral pale avè w. M jwenn sa, men m pap kouri di wi l ap fè l. M jwenn sa. Ah ben ok. Mwen menm mwen son moun ki, m son moun ki prevwayan. Nan baz Tipo prale a la, paske banm esplike w yon bagay, ou wè si yon moun, paske w pa ede l, li ka konprann li ka pale ansanm avè w nenpòt kòman, Tipo jije bon mwen pa ede l menm jan ansanm avèk ou, ansanm avè Mendel, li pale avè m a wot vwa. Ou wè si w pa t fè menm bagay la, li t ap pale avè w menm jan an. Donk, piske lè l santi l pa bezwen ankò, oubyen jwenn yon moun asireman, oubyen jwenn yon nèg ki kanpe dèyè l, ki kanpe avè l, ki kapab fè sa w ka fè pou li an, l ap pale avè w tankou tout moun. Kwè m si w vle. Yon moun pale avè w avèk rezèv lè l santi l bezwen w toujou. Kou l santi l pa bezwen w ankò, l ap pale avè w jan pou l pale avè w. E yo tèlman monte Tipo kont nou, kont ou, e pasyans l ap pran avè w. Paske m ap di w bagay, Ayisyen fè Tipo konprann, sitou Djacha, ke ou pa ba l tout kòb la, ou gen kòb nan men w toujou pou li. Sa vle di si w ba l yon lajan, se paske w dwe l kòb la, ou pa ba l tout kòb li a, kòb li a nan men w toujou, kòb pèp la nan men w toujou. E se sa anpil moun fè l konprann, e se sa yo te fè Maykowèl konprann ki fè l te monte sou Mendel la. Tipo gen metriz li ka reziste, men Maykowèl te lage 100 mil alè. Sonje, Maykowèl te vin la, li te akize ti Mendel ke gen rès kòb nan men l, a tout mwen menm. Sa vle di Maykowèl t ap vini, o m rive Meksiko, m pa gon goud nan men m, m pa gon bagay nan men m. Poukisa? Paske yo te pale nan tèt li, yo fè l konprann ke gen, mwen menm, n ap joure anba live la, men m ap bay lareyalite. M ap bay jan bagay la ye. Yo monte Tipo, yo fè l konprann ke kòb li resevwa e pa tout kòb yo gen pou yo ba li, gen kòb toujou. Ou pa wè Maykowèl t ap pale avè Mendel kòmsi Mendel e pa anyen l fè pou li, se just yon tyoul k ap desèvi l, k ap ki o sèvis di pèp. Se kòmsi se o sèvis di pèp ou ye wi la wi. E kòmsi Tipo gen pou l di w kòb ou te ba li a e pa nan bounda w li te sòti. Ok. M ta vle moun pale avè m plis oubyen rayi m plis. Lè m pale avè w avèk, gen anpil moun ki gen pwoblèm avè m pou fran pale mwen, men pi devan na wè. Mwen menm mwen renmen lè nou di m kaka pou yon bagay, epi aprè sa, oh, n ap tag mwen, mwen di, Uncle Kendji, men ni ou te gen rezon, men ni. Dèfwa nou toujou wont. Pa gen pwoblèm. M ap toujou ret konsa. Pale anpil show, m ta renmen adisyone yon mo wi, m pa konn si w ap ban m lapawòl. Depi w sou ekran ou gen aksè pou pale. Ok bon m salye nou tout ki sou ekran Uncle Kendji cheri m salye w wi. Kòman w ye pitit mwen? Pou la premyè fwa m resi montre son ekran ansanm avè w m salye w. M pa janm gen chans fè sa men m salye w. E m salye Mendel tou. M wè Mendel sou silans m salye l epi byen blan. E moun Orlando. Bonswa kòman w ye? Mwen byen moun Orlando parèy mwen m salye nou. Bon E nou konnen mezanmi e ti blan e tipo pardon je m'excuse e tipo se mwen ki parenn tipo tipo chwazim li di bon nenpòt sa kap fèt nenpòt marye lap marye a nenpòt kèl moman m oblije vole al jous Mexique oubyen sil gentan vini tou nou kapab fè sa isi se mwen ki parenn tipo nan moman la e map fè mesaj la pase rapid m pa vle pran anpil tan. E mwen menm, ou konn anpil fwa lè w kòmanse avèk yon moun lè w pa fini l toujou chache yon ekskiz pou l ka lage sou ou pa rapò w pa fini. Bon, kòm mwen m pa twò swiv entènèt la pa rapò e ti pase m fè m toujou nan kouri, m toujou bizi. E m ta renmen konnen sa dènye ti bagay y ap fè pou Tipo a, mwen menm mwen gen 1000 dola pou m ta kontribye nan dosye sa, m ap bay 1000 dola si se dokiman y ap fè pou Tipo pou nou fè l pou li. Epi rès swit yo li menm la fèl poul pa di bon nou te lagel san papye li pat gen anyen poul te travay poul pa vin avèk yon lòt ekskiz sa se 1 dezyèmman mezanmi mèsi dezyèmman e mezanmi nou konnen etazini vin di anpil Nou pa ka bliye moun ki nan prizon yo mezanmi. Yo voye kèk foto ban mwen de moun ki nan prizon Ayiti. Mezanmi se zo kòt moun yo ki rete, pa gen manje, moun yo nan salte. So, Men poukisa yo oblije ba yon moun nan prizon manje? Non, ou konnen ankò e pa tout moun ki gitan jije, paske gen moun ki nan prizon li pako janm jije. Men si moun nan prizon e pou l al soufri. Men si moun nan prizon pou l al soufri, yo pa byen ba l manje. Bon, ankò ka a depase, ka a depase grav. Si nou wè foto moun sa yo, bon menm si foto, gen foto yo voye ban mwen la, si m moutre nou foto sa nou pa ka, nou pa ka pa kriye pou nou wè eta moun yo. Moun yo se jenou an k rete. Ou wè nan pye a e jenou, zo jenou an w ap gade. Nan vant lan se zo kòt la sèlman ki rete. Mezanmi kisa l ye? Mwen gen yon pwojè, se pa yon gran pwojè l ye, men se yon pwojè pèsonèlman pou nou te voye kèk ti manje nan prizon yo, achte bwòs, pat, savon pou n voye ale. Se yon pwojè m mèt di si nou sipòte m pou mo pou sezon taks la, se yon bagay m ka fè. Bonswa, bonswa, pitit gason m, bonswa, m pa t la. Bonswa, bonswa. Men moun ki nan prizon, moun ki mechan, non? Moun ki mechan, moun ki fè krim, moun ki tiye moun. Se pa tout moun ki gentan wè jij. Gen k pa wè jij ankò. Gen se nan move zòn yo jwenn yo, yo just arete yo pou sispèk. Ah, moun sa yo ka ba yo manje. Men prizon, e pou yo separe kriminèl. Kriminèl yo pa sipoze manje. Kote Ayiti, DG? Ayiti, DG? Bon, gen moun ki viktim vrèman k al nan prizon, yo ka ba yo manje. Men yo fò yo separe pa de nouriti pou lè kriminèl. Ba yo Ayiti, m pa kwè yo ba yo manje. Mezanmi, moun yo pa, onko, moun yo twalèt nan chasè. Onko, moun yo twalèt nan chasè. E sèl kote m pa antre al fè don. Moun yo nan yon eta ki deplorab. Lè m di nou deplorab. Men penitansye kraze wi, DG, m pa kwè l la toujou non. Woy! Woy! Mezanmi, bon. Si gen de moun la, si yo gen karaktè, m Ayiti chanje wi. Nan kraze, pa egzanp. Bon! Mezanmi se mesaj la sa. Mezanmi anfèt mesaj la se sa. Mezanmi m bezwen pou nou sipòte. DG, sa w panse 1000 dola sa ke ou di w ap bay la, ke moun mete sou li epi pou yo fè yon tikè pou Tipo pou l tounen Ayiti? Oh mèsi, non l pa ka tounen Ayiti. Oh non ankò mezanmi ankò. Men si Mexico a pa bon pou li tout sa e malè sèlman k rive l mezanmi vo mye l tounen. Non, n ap jere tout bagay. N ap jere tout bagay. N ap jere tout bagay. So, Men, si gen tout pale anpil sa, moun yo fè konprann e mal yo fè l mezanmi. Vo mye li tounen. Moun yo ka fè tout pale anpil sa, pa gen tout bagay sa non. Non, Ayiti a pa la. Ah men, bon mezanmi. Wi, son fyèv li gen. Ou konn pou ki rezon m pa di se fyèv li gen. Moun yo gon mòd. Mwen m tap gen bouton tou. Moun k ap joure m anba live yo, m konn ki pwoblèm nou gen ansanm avèk mwen. M konnen tout samdi semèn nan la p ap bon. So, m panse. Nou ka ranmase yon kòb pou Tipo, nou fè rezidans li pou li. Mwen konn ki pwoblèm nou gen ansanm avèk mwen, paske mwen menm mwen konnen. E pa mwen ki fè sa pase konsa. M panse, m gentan di l deja, mezanmi ban m 2 semèn a Tipo. Ann ba Tipo yon ti break. Li, aktyèlman la li pa anfòm. Li pa ka kenbe soukous ki genyen sou entènèt lan guys. Ou konn se fi li ye, li pa ka kenbe soukous la. Mwen m pap janm ban yon ti break pou mwen. Bon men yè men moun yo vin a zen ansent e pa ti bagay yap pale. Enben se sa, li pap fè l byen. Ban m esplike yon bagay, tande timoun. Jan Tipo pale e jan fi sa k bay poud la sa pale, Tipo te pi bon andeyò, li te pi saj, li te pi ap viv, gen de seri de pwoblèm li pat genyen, gen de seri de bagay li pa t ap konfwonte. Men si yon moun te alèz lakay ou mezanmi, se osi senp ke sa ke l tounen lakay li, nèspa? E si sa Jasha ap di pa gen rapò a Tipo, e Jasha kap di. Men Besi Jasha pale avèk Tipo, li monte, Tipo monte nan live li, yo pale ansanm, yo, chak sa Jasha di, Tipo kòmante. Jasha kap pran tèt li. Ah ben, men timoun, an nou serye, nou pa bezwen joure, retire hèn nou de kote, reflechi a memwa nou. Si moun nan fè w konprann ke gen de bagay k ap rive l yo pa t konn rive l Ayiti, gen de bagay k ap rive l yo pa t konn bagay li, li pa t konn soufri, li pa t konn bagay, ah ben, vo mye kounye a la menm menm, bon, Tipo kòmsi konsidere ke l t al nan yon ti vakans, li fè eksperyans avè Mexico, e ke lè l rive, si gen moun k ap kontinye ede li, yo rive yo ranje chanm kay la pou papa li, Epi tou, yo kite demwazèl la fè fè ti komès li andeyò pou l reprann vi nòmal li, paske petèt ke vi sa twòp pou li, vi aletranje a twòp pou li. Vo mye ke li tounen nan sektè riral li, nan sektè kote l sòti. Petèt ke li, mwen menm m se yon moun ki klè, m se yon moun ki nèt. Vo mye paske Tipo, si istwa sa pral kontinye, Tipo, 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 moun pral kontinye fè w pase pou mechan, fè w pase pou dyab, se ou menm ki responsab. Si moun kouche l, se nou menm ki koz. Si yon bagay mal rive, se nou menm ki koz. Nou pran tifi a nou voye al pase mizè. Pa la pi cho. Voye Tipo tounen lakay li. Mwen menm si e pou mwen lè konnya Tipo Ayiti lontan. Non li pa bezwen al Ayiti. Bon men si li pa bezwen al men dans se ka pwoblèm nan ap kontinye lòt ane wi. Bagay la ap antre lòt ane wi cheri. N ap tande zen. Chak sa Tipo fè Mexico pase l mal. Ok, lè Tipo fin geri pran manb li la, pou yo fon bèl chita pale avè l, l ap vin nòmal. Ah ben dat y ap pale avè l la li janm nòmal? Non, an gwo ban m 2 semèn avè l sèlman. Ba l yon ti, ba l yon ti break. 2 semèn sèlman pou m pran Tipo. L ap chanje, m panse l kòmanse tande m. N ap fin fè rezidans lan pou li epi aprè n ap tann dezyèm vakam nan pou nou wè Mwen menm, m ap ba l 500 dola, met sou kòb la 1500 dola epi ou peye tikè a pou li. Lè l rive Ayiti, m ba l 500 dola, l al chanje l, l al fè komès. Non, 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 nou pa nan Ayiti. Lapè. Non, Ayiti pa nan tout destin. Mwen menm, si e mwen menm ki pale anpil cho, mwen fè yon biyè pou li epi tou m voye l ba li pou m kote l ap desann nan èpòt Okap. Non, pa Non, Ayiti. Mèsi, sa pa ladan mèsi. A si ou menm y ap bay bwa kale, y ap di betiz alò pa janm di kwik. Lè bagay la ap tounen nan mouda w trè byento w ap konn jòj. Mwen menm y ap joure tèt yo, m ap ka joure Menm zen Maykouwèl la ki te tonbe nan mouda w la, w ap wè si l p ap tonbe nan mouda w ankò. Kòman m ap fè tande? M soude tèt mwen yon zen tipo. M gen tan. Magdaline Massage! Yes Tati, kòman w ye la Tati? Gad madivin sa Destiny.